Hi guys, welcome back sou YouTube channel mwen an. Bienvenido, bienvenido. Hey, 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 hey. Mèsi paske ou pral gade videyo jodi a. Mwen vrèman eksite pou m fè videyo jodi a. Byen ke gen yon bri kote m ye a la nan moman an. Gen yon moun k ap ranje yon bagay, donk si nou tande bri an, n ap eskize m pou sa. Si ou nouvo sou chanèl lan, mwen di ou byenveni e mèsi paske ou pral gade videyo jodi a. Donk nou deja wè tit videyo an. Donk san plis pale, m p ap pale anpil jodi an, an nou kòmanse nan videyo a dirèkteman. Videyo jodi a, nou pral di ou, si w ap soti Ayiti, ou ta renmen vin etidye an Repiblik Dominikèn, ki pyès enpòtan w ap gen bezwen? Yes! Donk, pyès enpòtan w ap gen bezwen. Premye sa ou sipoze fè, se jwenn reve de nòt ou de setyèm a la filo. Epi w ap gen pou bezwen sètifika reto filo yo pou kapab sètifye ke ou te pase klas sa yo. E si w te pase kòm nevyèm, m pa kwè li, m pa konnen si li ofisyèl, men w ap gen bezwen sa tou. Donk, lè w fin jwenn papye sa yo, w ap gen pou legalize yo nan anbasad Repiblik Dominikèn nan, oubyen ou kapab vin ansanm avèk yo isit lan, gen ajans, gen moun ki kapab fè sa pou ou, w ap jis gen pou peye yo pou yo fè sa pou ou. Epi w ap gen pou tradui pyès yo an espanyòl, paske nou konnen pyès yo se an fransè oubyen an kreyòl y ap ye, donk w ap gen pou tradui yo an espanyòl. Lòt sa w ap gen pou bezwen ankò, se yon sètifika de bonne vie et de mœurs. Sa nou rele l isit lan, buena conducta, oubyen se te an anglè, se yon police record w ap gen bezwen. Donk, lè w fin gen pyès sa yo, ou gen pyès ou legalize, ou gen yo tradui, w ap gen bezwen ak de nesans ou. Ak de nesans lan, w ap gen pou apostidye li, apostidye l, m pa konnen kijan m ta di sa an kreyòl, bon, se menm jan avèk legalize a, w ap legalize l, epi w ap gen pou tradui li tou avèk yon avoka isit lan an espanyòl. Donk, lè w fin gen pyès sa yo, sa ki enpòtan w ap gen bezwen pou fè, se enskri nan yon lekòl de lang espanyòl isit lan, ki vrèman enpòtan. Byen ke gen anpil moun ki di yo pa wè ki enpòtans li, paske yo pa aprann anpil, eksetera, men li vrèman enpòtan pou pase yon ti tan nan lekòl lang. Sitou si ou prale pou Carmama, paske gen egzamen yo pral pase w, donk fò w gen yon nosyon de lang lan an plis, pou lè ke w pase egzamen sa a, pou w pa gen pou fè tout 1 an nan espanyòl etranje sèlman nan pou Carmama. Se te pou Carmama w ap aprann. Ou vle etidye. Lòt sa w ap gen pou fè ankò, se ale nan inivèsite yo, chache konnen kisa ou vle aprann nan byen. Pran tout pensum yo, dekòtike yo, fè yon moun ki pale espanyòl eksplike w vrèman kisa ki di nan pensum yo. Lè sa, lè w gen sa, lè w antre nan inivèsite a, li p ap yon pwoblèm pou w ap nan chanje karyè isit, chanje karyè lòt bò, oubyen pou w pa pase matyè a la, pou w ap nan retire matyè. Chache konnen kisa inivèsite w lan gen bezwen. Chache konnen kisa ou menm w ap gen pou w fè pou w kapab rete nan karyè ke ou chwazi an. Yon lòt konsèy ankò m ap ba nou, se pa enfliyanse de sa ou wè moun nan kay kote w rete an ap etidye a, oubyen sou sa ki zanmi w ap etidye an. Fè chwa k ap bon pou ou. Fè chwa pou w konnen w ap jwenn yon travay lè ke ou fini avèk sa w ap etidye an. Fè chwa pou w konnen ke sa w ap etidye an l ap bon pou ou e ke ou renmen l. Fè yon chwa ke ki gen rapò ansanm avèk fanmi ou. Kijan fanmi ou ap ka sipòte ou pou tout tan sa ke ou pral etidye an. Donk, li vrèman enpòtan pou konnen tout enfò, pou gen tout sa yo tankou yon enfòmasyon anplis. Donk, sa se konsèy ke mwen te pote pou nou jodi a. M kapab wè, m pa vrèman, m gen kèk ti malèz, donk, men m pa t vle kite jodi sa, jodi wikenn sa pase pou m pa t fè, eskize m, pou m pa t fè videyo a pou nou, donk mwen oblije fè l paske mwen pa vle kanpe nan enfòmasyon ke m ap pote pou nou yo. Donk, mwen di nou mèsi paske nou gade videyo sa deja, pataje l avèk fanmi, zanmi ki ta bezwen. E si w ta gen yon kesyon, pa ezite kite yon kòmantè Oubyen gen email mwen, oubyen kenpòt yonn nan rezo sosyo mwen yo ke ou te kapab ekri m, mwen ap disponib pou mwen reponn avèk mesaj yo. Nou gen lòt videyo sou chanèl lan deja, n ap mete yo la, m pa konnen ki bò y ap ye, ki bò y ap ye, m pa konnen ki bò y ap ye. Ou ka klike sou yo pou kapab kontinye pran enfòmasyon, kontinye aprann sou chanèl lan. Mèsi deja, n ap wè semèn pwochèn pou yon lòt videyo pi bon, pi bèl e plis enfòmasyon. Mèsi paske w te pran tan w, ou te pran san w pou gade.